nòmal, li pa t di anyen non la avè m, lè m te di sa. Li di l ap fè l pou ou, oubyen li di l p ap fè l nan kamera, oubyen li di l p ap fè l menm? Lè l di, lè m wè l ale a, m just vire kò m fè sa m t ap fè a. M pa t ap swiv. E yon bagay ki te pale, epi lè nou fin pale an, m di konsa, so, ou vle bo m? E sa m di. Sa l di w? E sa l di w? Li te gen kamera la. Èske li te di sa, èske li te di sa vre? M pa zanmi l. Ah? Non, madanm li bezwen bon rezilta pou l byen avè l, paske madanm li pa byen avè l. Li pran. Dani, Dani. Li pran. Li pa bay manti. Li pa bay manti. Sa Dani di an, sa Dani di an, men ki sa Depi anvan, depi anvan li mete grenn nan dan ase. Jis retounen live la dèyè, w ap wè èske sa pa t fèt vre. Retounen live la dèyè. M pa bay men live la la. M pa bay pati sa non men. Bon live la la bay manti. Li di anlè a. Bon live la la. Al retounen live la dèyè pou nou wè se manti m ap bay. Lè tout gade tout mèt pran pou Bens la, lè l rive lakay li, li retounen live la dèyè l ap wè m pa t janm t ap bay manti. Tout pa pran pou Bens. Men sèl sa m pale. N ap regle afè nou. Lè sa se te lè kisa l te ye? Lè sa te lè. Ok mon amour. Lè sa te lè chawony. Èske ka rele Fanm ki pran chawony lan t ap dòmi. MK. Kite chawony lan ale. Ok. Chawony ou ye. Chawony ou ye. Kite chawony lan ale. Kounya la, kounya la, Dani, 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 ou ap fè sa avèk yon moun ou konnen l ansent, Dani. Li pa ka pale konsa. Ou pa gen pitit ou menm? Pa mwen, m gen pitit. Ok, pa fè. Li ansent, li just ansent, just like that. Relax, Dani. Ou gen pitit? Ou gen pitit? Paske, ban m di w yon pawòl. Si nou te vre, nou panse ti la gen pitit, pran tan w fè la, sa l ap fè la, l ap janm fè sa. L ap di konsa, pran ti a pale avè l. E sa m t ap di. Ok, ok, tout moun silans. Tout moun silans. Mezanmi. Tout moun silans. W ap di yon bagay deja? Yeah. Mwen pale. Ok, Dani! Wè mwen menm, mwen se yon moun lè m fache, tout moun konnen m deja. Lè m fache, lè m an kòlè, m pa jwe. Yeah. Mwen sot revize kamera la. M vle tout moun silans. Ok. M sot revize kamera la. Ok. Tou de bò yo pa fin bay manti nèt. Gen ti manti ki bay wi. Mwen di Bengo lage, lage Benz nan poul la. Mwen wè Benz t ap pale ansanm avèk Kiki. Ok. Na, e, Nika, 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 Anika. Mwen wè manti pa dik la menm. Mwen, tout moun, silvouplè, pe. Eh, mezanmi, silans, silans. Silvouplè. Mwen wè Dandi Patrick anndan chanm avèk Rena. Talè, poko, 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 DG, poko, DG, DG, poko, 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 poko. Samou. Mezanmi, silans. Silans. DG, redi sa w di a ankò, DG. Mwen wè Madi Patrick nan chanm a Rena. Mwen wè anba dra. Mwen wè kilòt atè. Oh! Mwen wè boksè atè. Mwen wè goumen nan poul. Mwen wè, yo, non. Wè mwen menm, m toujou di sa. Lajan m an kou, m pa jwe. Ok? So, Madi Patrick kan te elimine, wè m te elimine paske t ap pede leve, m pa t menm ko wè videyo, talè m sot wè videyo la kounya la. Li elimine. Ok? DG. Dibengo, kontra w di w pa sipoze nan goumen. Men w ap goumen. Otomatikman, w ap elimine. Talè, talè, talè. Poko, poko. DG, kòman w di DG pou Dibango? Tande, Dibango ap elimine. Ok? Madi Patrick, Dibango. Dibango, Benz ap elimine paske yo tout t ap goumen. Benz te ka walk away. Benz te ka just mache, ale. Talè m gon apèl, ban m yon segonn m gon apèl la. M panse vòt sèlman, petèt pou vòt ki ka remonte, ann tann, ann tann Sa yo krèy sa yo. Non, li poko fin pale, DG poko fin pale. Talè DG. Mezanmi silans. Silans, please. Ansyen bouzen ko ye. Bouzen nachan. Ansyen bouzen. Depi w se bouzen, w bouzen nèt. Security. Sekirite se sa. Nika, Nika. Yeah, DG. Mwen wè Benz te ka just walk away. Ou konprann? Yeah. So li interact, li te interact nan goumen k t ap fèt la. So Benz, w ap elimine tou. Ok? So, ou di m Benz ak Dibango? Mwen di nou sa deja, mwen gen twòp moun sou ban k ap tann pou yo antre nan show a. Si nou pa vle on pati nan show a, so guess what? Nou ka ale, m pa gen pwoblèm si nou ale paske gen twòp moun sou ban. M te di nou sa deja k ap tann pou yo antre. Ok, sa k fè m pa elimine Rena, se paske lè m revize tep lan, mwen wè se Madi Patrick, Madi Pap Trip, jan yo di non l lan, Madi Pap Trip. Madi Patrick, yeah. Djab, djab, li gon non djab, yeah, djab, yeah. Non djab nan lari, m pa ka djab, m pa konn sa k djab la, epi djab la manje l. Li pwouve sa tou wi DG, m pa konn si w wè sa, tout yè swa la. Djab la manje l, mwen di w l elimine. Sa k fè m pa elimine Rena, paske nan odyo m ap tande a, m wè se Madi Patrick k ap di l retire maykwofòn sou li. Oh! Li pa wè lè Madi t al moutre Dani zozo l la tou? Podyab ti inosant lan. N ap wè tout bagay. Madi Patrick ap fòse l pou l retire mikwo sou li. Se sa k fè. Oh, tout bagay sa ki la DG. Madi Patrick. Ok? Dibengo. Dibengo. Yes. Goumen an pou mwen men ou kòmanse l. Paske an. Benz pa t si tèlman nan goumen, sou goumen, se ou k kòmanse l. Ya yon moun kal lòt bò a. Goumen pou fanm. Banm 30 minit, banm 30 minit, banm 30 minit. Pou ka revize videyo a? M pa ka kwè moun k ap goumen konsa paske li pa fè sans. DG. Ok, m gon apèl enpòtan la m pral pran, Benz ban mwen, pa menm banm 30 minit, banm 5 minit, banm 5 minit. M ap rele ankò. Ok DG. Si Benz elimine w menm sa w fè? I said it, I walked over there. He was sitting, I walked over there. Non, li menm poze kesyon, talè, talè. Si Benz elimine, sa w fè ou menm? Benz ap elimine. Kòman l ap elimine? Si Benz elimine, l ap pral nan simityè. Wi. Non, li di ou pa t dakò, li di ou pa t dakò. Bon m di w yon bagay. Talè a, lè nou sot nan lari an, m parèt nan chanm nan, m jwenn Gaël nan douch lan. M bezwen itilize bathroom nan, so li nan bathroom nan. M a itilize bathroom pa Madi an. Oh, se sa w t al fè. Daprè son m te wè yo, bon, nòmalman, son yo te di m sa vre. Son m te tande lè w te anndan, ou konnen m pa t anndan an. Sa vle di Reina ou di sèl bathroom ou t al ba la sou lestomak mwen. Ou mèt pale, ou konnen ou menm se, ou mèt pale. Ou manje anpil kalalou. Ou itilize bathroom ou sou kabann ansanm avèk Madi, epi aprè sa e mwen yo bay pot chay, e mwen yo bay pot chay sa k te pase a. Kisa li ye la? Sa se yon bagay ki pèsonèl. M ap regle sa aprè. Non, e pa lè nou tou lè 3 t ap kriye a, men menm Reina. So sa vle di lè ou t al itilize bathroom, men mwen pa nan chanm nan kouche, epi yo fè m konprann ke live koupe, e mwen k pot chay. Non because zen an yon ti jan melanje. Sa vle di, ou te kouche, yo te konnen w te, yo te wè w te, yo te wè w te sou kabann nan, right? Bon m di w. Epi kounye a ou di se la pou Ou vle deplase. Waw! Bravo! Ou vle deplase mwen menm yon lòt bò. Ou te itilize bathroom. Aprè nou t ap pale de fanmi. Kamera a te la. Nou t ap pale de fanmi, kamera a te la. Ban m deplase ansanm avèk li. Non, kamera a te la. Yo di chak la ki pou deplase. Kite zen an. M pap kite, e pa zen m ap fè non. Chita, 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 chita. Pale, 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 pale. Fè m mal, sa k pase talè a. Pale, pale, ADB. Sa k pase talè a, sa vle di ou konn sa w ap fè a byen e m pa konnen kiyès ki konplo k te genyen. M pa konnen kiyès konplo k te genyen. Kamera a te la, ou di se bathroom ou t al itilize. Kisa m ta itilize la? Ou pa t kouche sou kabann nan? M te kouche but se bagay fanmi m t ap pale. Kisa m t ap pale? Like, ou pa t kouche sou, ou te kouche M pa konn kouche ansanm avèk Madi sou kabann nan la devan tout moun. Ki diferans sa te bay? Ki diferans sa te fè? Talè, talè. E son nan pa te kòmsi nan douch la, nan douch la te avè l. Li pa yon big deal. Nan douch la te avè l? M pa t nan douch la ansanm avè l, m ta use douch la pou kont mwen. Aprè sa, lè m fin itilize l, nou jis kouche n ap pale, nou jis ap pale nòmal. Pa di anyen non, pa gen anyen avèk. Lè l ap pale a, sou kabann nan l ap pale. Poze l kesyon. M parèt anndan, mwen jwenn Madi Patrick pa gen mayo sou li, Reina anba dra m pa ka verifye si l te gen rad sou li, paske li mete e sèl tèt li m jwenn. Yo toulède anba dra. Ou vin kote m nan kwizin nan, ou tonbe ou di M di w konsa m sezi an. Kounya la, yo fè m konprann pandan m ap soti gon moun ki di m konsa kamera a koupe, sa vle di yo pa pran sèn sa, sa vle di yo pa wè l. Pa gen moun ki wè l. Oh, sa vle di yo veye moun nan Pa gen moun ki wè l. Sa vle di mwen menm sèlman ki, e sa fè m te di w m p ap pale. M ap swiv, m ap tande si gon moun k ap pale pawòl la. Bagay ou t al itilize. Ban m di w yon bagay, m granmoun. Oh, men m Si m wè yon bagay, m ka di m fè l, that's it. Mwen te wè l, mwen te wè sa m te wè a. E w konnen m wè w. Kisa w te wè? Kisa w te wè? Depi sa w te wè HBB, kisa w te wè? Ou pa t anba dra avèk m. Wi, m t anba dra, but m di sa m ta fè, m ta pale de fanmi. Kisa w te wè? Nou t ap pale de fanmi. Bon, moun ki pa t wè, se ou ki te la. M jwenn Madipati tou. Li di sa, li te wè m toutouni? San mayo, yo anba dra. Bout anba yo m pa wè l. Reina menm li genlè pandan m ouvè pòt la, li gentan santi, li vire dra konsa, dra jiske la l. M pa ka di si l te san mayo tou. Men sèlman Madipati te san mayo. Yo annik wè m yo sote. Sa w vin fè la? Epi l annik fon ti moute dra sou figi l. Sa m t ap fè? Ou t ap pale? M te jis ap pale. Epi lè w vin la, ou di konsa ke se nan bathroom ou t al itilize. Bathroom ou t al itilize. Paske nou pa vle moun yo tande a. That's it. E poutèt sa ki fè m te kache. Nou pa vle moun yo tande. E pa ou yo te wè a. Yo pa t wè w. M vin pa defann tèt mwen devan nou. Panse sa nou vle. Panse sa nou vle. Yo pa t wè w. Yo pa t wè w. Panse sa nou vle. Kounye a yo di m granmoun. Si m te fè sèks ansanm avè l, nou t ap di m fè sèks ansanm avè l. Like m granmoun, m pa gen pou m esplike tèt mwen. Panse sa nou vle. Guys, mwen pa rive yon bagay pou medam, mwen ap di, mwen tande a plizyè okazyon n ap di rizèz. M pa gen, wè mwen menm guys, si se gason ki te anfas mwen la, m t ap kanpe nan mitan yo la, m defann tèt mwen, m bif tout. M kanpe nan yon machin talè a, m defann tèt mwen kont 5 gason ki kont mwen. But m p ap janm bif avèk fanm. Pa t gen gason ki te kont ou cheri. Ah, fè la ou menm. Poze, poze. Fi a ansent, m gen timoun guys. Sa nap, nou panse sa son jwèt, nou wè nou pou tout la e jwe n ap jwe, ap jwe, timoun nan ka tonbe. Pou sa? Pa, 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 pa repete bagay sa. Please, please, please. Pou mwen, mwen t al dòmi avè l. Al dòmi avè l. Ok, m pa di l. W ale lwen kounya, w ale lwen kounya. Men ok, e mwen menm ki enkyete. Aprè sa tou, si w ta panse de sa, ou ta pran tifi a, ou ta pral anlè. Cheri, ou ta pral anlè. Èske m pa konprann? Se sa ou ta pral. Tande, tande, mwen di l an rete anndan chanm nan. Mika, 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 li te di sa, li te di sa. Mwen di l an rete anndan chanm nan avan li vin la avè nou. M sipliye l, m kriye pou l rete anndan chanm nan avè m. Li pa vle. Pandan kite, fi sa vole tankou yon zwazo l ap vole pou anyen. Pou anyen. Ok, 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 ok. Si m son zwazo, sa l ye? On ti pou l di. Souka, Souka.